75, nan lè ou te fèt la, Granmèt la pral voye kèk ajan otorize l vin chèche w pou al pran seminè nan lemonn envizib, paske w se yon nèg ki la, ou plase, ou pral fè jeni an sòsèlri. Se ou menm ki pral pi gwo espyon nan Plato Santral la pou Granmèt la. Te m di w byen, gen moun ki konfonn Granmèt a Letènèl. Granmèt a Letènèl se de bagay diferan. Granmèt, li pa vle di Letènèl. Letènèl dèzame, se le Dye trè wo. Granmèt la ap pale w de li a, se Satan ledyab. Lapè Bondye avè w. Se sa k fè, lè l di m pral desann lakay Granmèt la, m pa konn kote kay Granmèt la ye. Kounye a mwen m pa t gen lespri pou m poze kesyon tou, m rete dousman. Enben legliz, apre misye fin fè aksyon sa, misye nan koma menm moman an. Li fè sa nan vandredi, nan dimanch maten byen bonè, misye mouri. Legliz, m gen de gran fenomèn ki kòmanse pwodui. Apre 22 jou lanmò misye, m antre nan yon konvèsasyon k rele konvèsasyon espirityèl. M tande yon vwa k ap pale avè m, men m pa wè moun nan. Moun nan di m ou pral nan bifè granpapa w la, ou pral pran yon liv. E liv sa a, se li k pral enstwi w 50 pousan nan bagay ke w gen pou aprann, epi rès yo, Granmèt la pral voye chèche w. Men m tande vwa ap pale avè m, m pa wè l. Toujou menm 1983 a, misye fin mouri aprè 22 jou. Epi li di m ale nan bifè a, al pran liv la. M mache vre. Lè m rive nan bifè a, m ouvè bifè a, m wè yon bout liv ki make Somodye, le grand système métamorphose, prière Sen Batòl, imaj orezon o gran konplè. Legliz pa bliye sa m pral di w la. Gen moun ki konfond, ki di èske yon moun ka tounen bèt? O o. Sa se yon blag. M pral di w. Lè yo pale w de metamòfoz, metamòfoz vle di chanjman wi. Metamòfoz vle di dedouble wi. Te m di w, ou gen de bèt natirèl. E de bèt natirèl sa yo, yo dekouvri sistèm nan kote pou yo kapab metamòfoze tèt yo. De bèt sa yo, m pral mansyone yo pou ou e m pral fè w konnen si bèt ka metamòfoze tèt yo, lòm ka fè plis. Ou gen cheni, ou gen sourit. Cheni an li menm, pou l kòmanse devlope fakilte l la pou l metamòfoze, fòk fwomi mòde l. Depi fwomi mòde cheni an, li pa gentan mouri, enben, cheni sa foure tèt li nan yon fèy, epi l kouve tèt li pandan yon nonbre de jou, lè l retire tèt li andan fèy la, epi li pouse zèl, li tounen papiyon. Se sa yo rele le grand système métamorphose. Cheni an tounen papiyon. Li pa ranpe ankò, li vole. Sourit la li menm tou, pou l kapab vin chanje, pou l metamòfoze, fòk flanman oswa fwomi. Depi l pase nan yon nich fwomi, yo devore l, yo mòde l, yo pa gentan touye l, kouri l kouri l kite nich sa a, li pa mache sou tè ankò. L al chache yon bagay ki rele koton, li mete l anndan yon tou bwa, epi l foure tèt li anndan l. Li gen yon glis ke li mete deyò ki koud koton yo, anpi li kouve kò l la. L a pral rale yon mwa kèlke jou anndan koton sa a, andedan koton an, depi atake yon mwa, l ap kòmanse fè zèl, l ap kòmanse pouse pye ap chanje, tèt li ap transfòme, epi rapidman, soti l soti anndan koton an, nan nonb de jou l twouve tèt li a, l ap pouse zèl. Kounye a l pa rele sourit ankò, li rele chov souri, paske li metamòfoze. Sa vle di sistèm metamòfoz m pral pale w de li la, se yon fenomèn natirèl. Men pa bliye, si n ap pale de fenomèn natirèl, nou pa ka ekate Labib. Nou pral pale de Apocalypse chapitre 12, le verset 7. Lè Satan deklare lagè nan syèl la, Michèl, Bondye pase lòd, Mikaèl, lè m pale de Michèl, se yon zanj ki te pi pwisan pase Satan, ki te kanpe bò twòn Bondye a, pandan misye deklare lagè an palan de Lisifè, Bondye fè Michèl bat li avèk tout demon l yo, yo pase yo anba. Apocalypse 12, vèsè 7 di, Malheur à la terre et à la mer, car le diable est descendu vers vous. Dyab la sot nan syèl la, anime de kolè, e avèk tout konesans li, avèk tout pouvwa l, avèk tout otorite l. Sa vle di, pa bliye, si bèt la, cheni an, sourit la, ka metamòfoze pou l pran yon lòt fòm, pa bliye Satan se yon jeni selès. Bondye pa t retire anyen nan lespri Satan. Li te kite l tonbe sou planèt la avèk tout pouvwa l. Sa vin fè, Satan konnen kòman pou l fè lòm metamòfoze, kòman pou l fè lòm tounen chat, Kòman pou li fè lòm tounen chyen, kòman pou li fè lòm tounen kabrit, kòman pou li fè lòm tounen yon pakèt bagay. Enben, tande byen sa k pral pase. Lè m pran liv la, m al avè l, m wè l make Le grand système métamorphose, Priyè Sen Batòli Mayorezon, epi m wè gen imaj rat, kabrit, bèf, chyen, tout bèt nèt. Men mwen, m pa konn anyen, se yon timoun mwen ye. Sèlman m wè yo make bagay metamòfoz, m pa menm konprann sa sa vle di, sistèm metamòfoz. Kounye a, vwa m tande k ap pale avè m di w k se vwa espirityèl la, li di m repete priyè sa a. Mwen, m repete priyè. Lè m fin repete priyè a, gon van, gon toubiyon k desann sou mwen ki glase. Tèlman toubiyon an glase, kounye a m vin fèb. Kounye a m vin tèlman frèt, m foure de men m nan mitan janm mwen, kounye a m ap piti. Toutan toubiyon ap sèke m atè a, lè m fin repete priyè Sen Batòli Mayorezon, le grand système métamorphose, epi se nan mitan yon rat m wè l, apre m wè bèf kabrit, men se premye priyè a, se nan yon rat, epi m vide atè. Lè m tonbe atè, lè m gade tankou m tèlman santi m frèt, kounye a m tèlman, sa ye, fredi m santi a, se paske se premye fwa m ap metamòfoze. M pa konnen si se bèt m ap tounen, paske granpapa m te di m ap rich. Granpapa m te di m ap konte pami lè milyadè. M ap gon pwisans sinatirèl, m p ap janm mouri. Men li pa t janm di m tou li pral degize lavi m non. Lapè Bondye avè w. Se sa k fè lòm dwe fè pridans avèk lòm. Si lòm ta gon bon bagay, se pa ou li t ap bay li. Se sèl Bondye ki t ap ba w bon bagay ki ba w Jezi de Nazarèt. Men lòm pa gen anyen ankò li ka ba ou. Lè m gade m atè a legliz, m ale konn ap santi zèb yo ap grate figi m. Lè m ale m fè efò pou m grate figi m. Lè m gade m wè sa se blese l ap blese figi m paske tout grenn zong sa yo tire men longè. Lè m fè menm sa m wè menm gon resò ladan l. Lè m byen gade m manyen bouch mwen, m wè bouch mwen men longè. Lè m gade jan rat la ye nan liv la, ki make le grand système métamorphose priyè Sen Batòli Mayorezon, lè m gade m atè a m on gwo mal rat. M di kèt mesye. M di granmoun nan fè m lougawou. Men pandan misye fè m lougawou, li te di m jou m pale sa avèk manman m, papa m, m ap mouri sur le champ. Sa vin fè m fè sekrè, m pa janm pale. Apre sa fin pase, m fè premye vwayaj dans le monde invisible nan menm 8 an, andedan menm ane 83 a. Lè sa gon dyab ki vin chèche m ki rele Sen Pyè, li desann avè m dans le monde invisible. Li trase yon sèk kabalistik a dwèt li, se sa granmoun yo rele vèvè. Gen moun ki rele l pon. Gen moun ki rele l cercle cabalistique. Men se menm bagay la. Lè li fin trase vèvè a, li fè m kanpe andan vèvè a, epi li di m fèmen je m. Lè m fèmen je m, anpi lè m ouvè je m, anpi rapidman mwen sou tèt yon mòn ki rele Madan Jwa lòt bò Mayisad, epi li ban m, li di m kanpe la. M gade m wè gon fèy papye k vini, anpi fèy papye a rantre nan men m. Pandan fèy papye a rantre nan men m, m wè non m make ladan avèk dat de nesans mwen, avèk mak de san. Li di m sa, se depi jou w te fèt la, se avèk san lonbrit ou, granpapa w te dedye papye sa a, li te voye ba Granmèt la, sa vle di depi nan nesans ou, ou apatyen a Granmèt la, e sa k fè w pral pwisan andan sistèm sòsèlri, pa gen nèg k ap ka metrize sistèm nan pase w, paske w pral fè jeni ladan l, paske depi menm jou w fèt la, granpapa w te pran san lonbrit ou, li te make dat de nesans ou nan fèy papye sa a, li te voye ale. Sa vle di, ak de nesans ou nan men Lisifè, depi jou ou fèt la ou dedye a dyab. Ou wè jan granmoun nan te mechan. Manman m konnen se yon afè la li fè avèk kòd lonbrit mwen, avèk tout kò m plen san li antre avè m nan chanm nan, sa l ye la li remèt mwen a Satan. Poukisa yo rele m Etyèn Emanyèl, yo rele m Emanyèl paske m te fèt nan mwa desanm. Bondye k fè sa. Epi m siyen Etyèn. Emanyèl. Fò, si Satan te entèlijan, fò li te gentan wè m pa t ap ka ret nan men l non. Paske Emmanuel se le non de Jésus. Ou pa dakò avè m non? Etienne se disip bien-aimé de Jésus. Ale, fò, si misye te entèlijan, fò l wè yon nèg konsa pa t ap ka ret nan men l. Men kòm se egare, se anbisye li ye, li t ap fè sa nou rele jimnastik. Legliz m fè premye vwayaj mwen nan monn envizib an 83. Se pa anyen k serye yo t ap montre m. Kòman pou touye moun, kòman pou pran vant moun, kòman pou fè poud, kòman pou fè pyès, kòman pou fè espedisyon, kòman pou fè yon pakèt krim. E m te kòmanse fè vwayaj sa yo pandan setan, uitan. Depi 8 an m ap fè l, lè m vin nan 8 an m ap fè vwayaj dans le monde invisible, m vin tèlman pran seminè, m vin konn tout sistèm sòsèlri malfektè. M vin tounen yon malfektè fini. Pandan m vin malfektè, tout aksyon granpapa m t ap fè, m kòmanse ap fè yo tou. Enben, m pral ba w sa k pase. Ban m rakousi pou m fini, paske nou gon lè pou n fini. Lapè Bondye avè w. M gentan konnen kòman lè a ye isi, ou pa gen dwa pouse twò long. Èske w dakò avè m? Men m oblije esplike w aswè a, paske lòt sware yo, m ap pran yon kantite minit pou mesaj, yon kantite pou temwayaj, men w pa bezwen kraze kò w, andedan ni mesaj ni temwayaj, m p ap pran plis ke inèdtan. Lapè Bondye avè w. N ap fè tou de fon sèl. Legliz, misye te moutre m kòman pou m bloke vant fanm. Kòman pou m fè moun pa janm anyen nan vi yo. Kòman pou m toufe moun nan dòmi. Kòman pou m fè sa k rele le système transcendantal. Kòman pou m retire es pou m fè sa k rele metafizik, sa yo rele vwayaj astral. Kòman pou m retire espri m nan kò m pou m al tchwe moun nan kabann lakay yo. E m pral esplike w sa aswè a. E ou pral fè yon analiz, ou pral wè pafwa gen de konba, se pa ou k genyen l, se Jezi k genyen l pou ou. Lapè Bondye avè w. Dyab la pa nan rans. Tande byen sa k pase a. Lè m pale de transandantal, le metaphysique, men sa l ye. Se retire espri nan kò fizik. Pa egzanp, konn gen moun ki pral dòmi leswa, gen yon moun ki pral fè manje. Epi moun nan di w konsa, menm si m dòmi, reveye m ban m manje pa m. Lasyans di m konsa. Depi moun nan dòmi inèdtan edmi, lespri l pati lwen. E lè manje a fin fèt, moun sa te gentan dòmi inèdtan edmi, menm lè w reveye moun sa, w bay asyèt manje, w wè je l kale, li manje tout, li bwè ji, li di w mèsi. L al depoze asyèt la kote pou l depoze l, li moute kabann li, li kouche, li rale dra, li kouvri tèt li, li kòmanse wonfle. Demen maten, byen bonè, li mande w, kot manje a? Ann ale! Ou konn pouki li mande w kot manje a? Paske lè l t ap manje a, Lespri l pa t la. Se sa k rele le système transcendantal oswa le métaphysique oswa c'est ce qu'on appelle voyage astral. M pral ba w sa k pase legliz. Yon moun ki antre andedan sistèm natirèl sa a, depi w dòmi inèdtan edmi, lespri w soti l pati de long distans. Gen moun ki mechan, ki ka voye espedisyon sou kò a pandan lespri a pati. Epi lè lespri a vini pou l rantre, li jwenn kò a ankonbre, li pa ka antre, epi moun sa tou pa reveye, nan maten ou jwenn moun sa mouri. M pral ba w sa k pase. M te gon dyab, yo te ban m nan monn envizib ki rele Buls, ki se premye minis Lisifè. Yo te ban mwen kòm bodyguard, kòm sa yo rele gid mwen, pou kondwi m, pou enstwi m de tout gran bagay misterye nan lamaji. Buls, se premye minis Lisifè. Se li menm ki te moutre m kòman pou m metrize sistèm transandantal ki rele metafizik ou vwayaj astral la, retire espri nan kò. Kòman nèg yo te konn fè m fè sa? Avèk yon gwo kivèt emaye yo, blanch yo, yo fè m mete dlo kokoye, m mete yon tèt mò, epi m mete yon chandèl nwa sou li, epi rapidman, m pral entèpele dyab ki rele Buls la. M pral itilize yon gwo moso miwa jeyan ki pi wo pase m, m ap mete l piye nan yon poto ki rele poto kabès, m ap trase yon sèk kabalistik nan non dyab ki rele Bilz, B-U-2-L-Z. M ap trase sèk kabalistik la, vle di m ap mete B pa bò isi, m ap mete gran U bò isi, m ap mete L, L, epi m ap mete nan pwent kè a, m ap mete Z, ki se Bilz. Espri sa a, lè fin fè sèk la konsa, lè m entèpele l desann, entèpelasyon vle di rele an kreyòl oswa appeler an franse. Lè fin fè entèpelasyon sa a, m ap sèlman fè l avèk sa yo rele bouji jounalye, ki se sa nèg ki fè metriz an sòsèlri yo, yo pa rele yo rele yo bouji jounalye, ki se sa moun yo rele balèn. Men nan langaj mistik ou di bouji jounalye. E avèk 3 bouji jounalye, m ap kenbe nan men epi m ap repete non espri k rele Bils la 3 fwa. Epi ap gen yon kout eklè k fèt andedan kay la avèk yon kout loray. Epi m ap wè chandèl la m mete sou tèt mò a k pa t limen an, m ap wè chandèl la limen faw pou kont li. Epi m ap wè yon gwo lonbraj kanpe sou tèt mò a tankou se yon gwo krab. Epi w ap tande vwa k ap pale avè w. Men w ap wè lonbraj, w ap wè e. Demon an pal, li pap kanpe menm jan w wè m kanpe la, w ap wè l kanpe nan kivèt la, li pal. Epi l ap kòmanse fè tèt mò a avèk chandèl la fè wonn. Toutan l ap fè wonn nan kivèt la, gwo moso miwa jeyan m te mete anfas mwen an, m ap gade imaj mwen ladann nan, epi toutan l ap fè wonn, paske li pral fè 17 wonn, l ap fè yon premye wonn, yon dezyèm wonn, yon twazyèm wonn, lè l rive sou kenzyèm wonn, l ap file, depi atake sèzyèm wonn, m ap kòmanse pèdi konesans. Kon i fè disetyèm tou a, m ap tande kò sa vide brrr. Yn fwa ke kò sa tonbe, m fè sa k rele vwayaj transandantal, oswa metafizik, oswa vwayaj astral. Sa vle di, menm jan lè w dòmi lespri a soti a, demon an pa bezwen m dòmi pou m fè l mwen menm. Li fè m fè l pandan je m klè, anpi kò m vid atè, anpi lespri m kanpe nan glas la. Sa a yo rele l astral nan langaj mistik. M ap wè astral mwen kanpe andan glas la, epi kò fizik mwen kouche atè a. Kounye a, pandan m nan glas la, m ap voye kou m deyò, m ap wè kò sa k kouche atè a. Kounye a, m ap soti nan glas la, m ap travèse kivèt la avèk tèt mò a, m pral gade kò m ki kouche atè a. Sa yo rele metafizik ou vwayaj astral ou sistèm transandantal. Tande sa, lè yon malfektè rive nan dimansyon sa a, pou l retire espri l avèk gran entèpelasyon sa a, ou konn sa l pral fè? Tande fòmil sa a. L ap kite kò a lakay li. L ap pral atake moun. Ou wè jan w wè mi sa ye la a? Li pa bezwen pòt pou l pase paske li vin a zewo vibrasyon. Li ka travèse nenpòt mi san pòt. E lè l rantre sa l ap fè? L ap nèke desann fap. Li travèse mi an paske se yon espri li ye, li tonbe sou kabann nan. Tonbe li tonbe sou kabann nan, l ap rantre sou moun nan. Menm jan moun nan te gentan dòmi inèdtan edmi, l manje, li pa konnen si l te manje a, ale di kò a kouche pou kont li, epi lespri a pati byen lwen. Mwen menm kòm kò m ret lakay mwen, Lè m antre lakay moun sa m jwenn kò fizik moun nan, m pa jwenn lespri sou moun nan, konn a mwen m ranje lespri m andan kò sa. Lè m fin ranje lespri m andan kò sa, m ap gade si gen moun kouche bò kote l. M ap leve tou piti bò moun nan, m desann avèk kò sa. M ap ouvè pòt la tou dousman. M ale a moun sa. Tande byen sa m pral ka fè avè l. M ap pale avè w de dènye dimansyon sòsèlri pandan semèn nan. M p ap pale avè w de ti bagay nèg la ap di li te pran 20 kòd la li tann pwazon pou moun non. M ap pale avè w nan dènye grad sòsèlri. Dènye dimansyon. E ou pral wè lemonn tèlman fwajil, pito w ta gen pàn tout bagay ou pa gen pàn Bondye. Lapè Bondye avè w. Lemonn pa senp, lemonn trè konplike. Gen moun ou wè k ap griyen dan avè w, e pa moun li ye non frè. E serye m di w sa. Gon bann moun ou wè k ap disparèt, k ap mouri 15 an, 20 an, 30 an. Moun nan jèn fanm, jèn gason l ap mouri. E pa yon jwèt non li ye. Se moun wi ki konn ap bay nan men k ap griyen dan avè l k ap voye ale konsa wi. Men te m di w byen, yo voye ale paske yo pa gen defans. Men ou menm ki gen defans Sentespri, yo pa ka fè anyen avè w. Lapè Bondye avè w! Paske w pral vin ensipòtab nan je yo e m pral fè w konprann sa m ap di w paske m di w m te fè jeni an sòsèlri. Si levanjil t on rans, m t ap ret ap fè milyon m deyò a. M t ap ret ap fè milya. Men lè m vin kontwole, Labib ouvè je m. E dimanch, si Dye ve, lè n ap tè, lè m ap fin ak semèn pa m nan, m ap fè w konprann, lè pou m te pran Kris, li pa t fasil. Men, syèl la te met men nan gagann mwen. E s on sèvant de Dye m ta pral touye. Anpi syèl la mete m anfas li, di, lavi ou lamò. Chwazi yonn nan yo. Lapè Bondye avè w. Jezi ou la? Ou lamò. E dimanch se m ap fè w, m ap esplike w konvèsyon m. Paske lè yon nèg fè jeni an sòsèlri, li gen twòp sekrè nan men l, li pa ka konvèti. Men te m di w byen, gon pwovèb kreyòl ki di w, mèt kabrit mande kabrit, plenn pa plenn. Depi Bondye vle pran pitit li, li ka pran, se li ki te kreye lòm. Satan pa ka kenbe l. M pral ba w sa k pase. Lè m ouvè pòt sa, m pran moun nan sou kabann lakay li pandan moun nan ap dòmi, m foure lespri m mal avè l. Men sa yo te moutre m pou m fè nan monn envizib. Yo di m ka pran lèt rakèt. M ka pran rasin venvenn. M ap pile l melanje avè lèt rakèt la. Epi m ap pran dan krab. M ap griye dan krab la. Epi m ap pran po sitwon avè poud banbou. M ap prepare l. Epi m ap fè yon pwazon mòtèl. M ap prepare l nan manje. Lè m fin prepare l nan manje a, m ap mete moun nan chita, m chita avè l, m ap pran asyèt manje a, m rale kiyè m, m manje. Paske pwazon sa a, yo moutre m pou m konpoze a, li te gen gen de lòt bagay ankò pou w mete. Lè w fin mete l ladan l, men se bagay natirèl ou pran pou w fè pwazon mòtèl sa a. Depi moun, depi w fin manje plat manje a nan kò moun nan, paske mwen se lespri m ye, lespri pa ka anpwazone, men kò fizik la ka anpwazone. Yn fwa ke m fin manje plat manje a nan kò moun nan, m ap retounen a moun nan lakay li ankò, m ap rale, m ap rale pòt la, m rantre, m ap refèmen pòt la menm jan l te ye a, m ap mete moun nan kouche bò kot mari l, ou bò kot madanm ni, ou bò kot frè l, ou bò kot sè l, anpi m ap retire lespri m nan kò a, m ale. Men moun sa a, pwazon sa a tèlman vyolan, l ap tiye moun nan nan 7 segond. Lè lespri moun nan vini pou l rantre anndan kò sa, l ap jwenn fyèl moun nan gentan pete. Kounye a l pa ka antre, Distans pou l jou, moun sa anfle men gwosè. Kounye a ki pwoblèm ki pral genyen? Dènye moun ki te ba moun sa manje a, li antrave. Dènye moun ki te ba moun sa ti labouyi a, li antrave. Pandansetan, gen moun ki aplike yon sistèm lakay li, anvan l dòmi, li pase de takèt. Li mete yon lo chèz. Li mete yon tab. Sa vle di l ap bay pòt la sekiri? Men se paske w pa konn laverite. Labib di si se pa Jezi k ap veye yon moun, pa gen anyen k ka bay sekirite ke Jezi de Nazarèt. Lapè Bondye avè w. La parole de Dieu dit, si gon moun k ap veye vil la, si l pa rele Jezi, moun sa fè kòve. Si gon moun k ap veye kay la, si l pa rele Sentespri, moun sa fè kòve. Si gon moun ki gon zam k ap veye l, depi se pa Jezi, ou fè kò. Bon, lè w metrize dènye dimansyon maji nwa, w ap mete kle. Bon, moun nan ap antre san li pa bezwen ouvè pòt paske l fè vwayaj transandantal e li pral pran w nan dòmi, l ap fè w ouvè pòt la. Lè l pral avè w, mari w ap konnen se pipi li pral pipi. Madanm, menm si je madanm nan ta klè, l ap wè mari a leve, l ap konn se kèk kontwòl mari a ap bay, paske tèt mari pa cho, li pa panse mari a, l ap panse se mari a ki la. Epoutan, nanm mari a gentan pati. Epi yon lòt espri vin pran kò a, li soti avè l, l al anpwazone l, epi l vin depoze l la. Sa se si malfetè a gen plan pou l kite yo jwenn kò sa a pou yo fè antèman l. Men si l pa vle kite yo jwenn kò sa a pou fè antèman an, l ap pran moun sa a, l al avè l nèt. Y ap di entèl te antre yè swa, yo leve maten an yo pa wè l. Oswa, si l vle jwenn kò yon lòt fason, li pa vle anpwazone moun nan, li ka fè sistèm ki di sa moun yo rele swisid la. Li ka pran kòd, li pase nan tèt moun nan, epi li moute yon pye bwa nan lakou a, li mare kòd la, epi li kite moun nan pandye la, epi li retire espri l ale, pandan kò a pandye anlè a, li tou toufe, lè lespri a vini pou li antre andan kò a, li pa wè l andan, pandan l ap chèche l nan zòn nan, l ap wè kote li anlè a, li p ap ka rantre paske kò a gentan toufe, li p ap ka rantre, l ap kanpe anba, l ap gade kò a anlè a, epi nan maten lè tout moun leve, y ap jwenn moun nan pandye, kounye a yo pral fè yon rimè ki di, Entèl te gen yon gwo pwoblèm k ap travèse l, moun pa t konn sa, li tiye tèt li. Legliz, lemond frajil. Lemond frajil. Si lemond frajil, ann nou foure Bondye anndan nou pou n pi frajil pase lemond. Lapè Bondye avè w. Men sa fòmil lan di, 2 Wa 6, 16. Pa pè, pa krent. Paske pouvwa k avè nou an, li pi fò pase pouvwa k avèk dyab yo. Men fòk ou bay Sentespri chans pou l ret lakay ou. Lapè Bondye avè w. Fòk ou bay Sentespri chans pou l ret nan kò a. Fò w mennen yon vi egzanplè. Fò w mennen yon vi pwòp. Fò w mennen yon vi san repwòch. Fò w mennen yon vi lè Sentespri parèt pou l antre, pou l pa jwenn nanm ou anvayi ak fatra. Lapè Bondye avè w. Fò w se yon kretyen k konn priye. Fò w se yon kretyen k bay etid biblik plis valè pase feyton. E pa m pa tande amèn, genlè w pa dakò avè m. Fòk ou se yon kretyen, fòk ou se yon kretyen ki plis priye pase ay bay moun zen. Ha, legliz la pa vle di amèn paske la, depi se bagay sa yo ou di moun yo pa vle reponn. Fòk ou se yon kretyen k ap lapri, k ap lapriyè. La Bib di priye san sès. Mezanmi ban m fini, ban m fini. Nou gen yon semèn devan nou, n ap gen anpil tan pou n pale. Lapè Bondye avè w. N ap gen anpil tan pou n pale. Men kounye a m pa benyen di w envite moun, bon, kote n apral mete yo? Moun legliz ap kanpe, pastè. Moun legliz ap kanpe, enben, sa w pral fè? Semèn nan, envite yon etranje vin tande lapawòl de Dye, petèt ou ta sove yon nanm tou. Lapè Bondye avè w. Ou ta sove yon nanm. Envite moun vin tande sa Bondye ka fè. Fè y vin tande lemonn ki antoure nou an se yon monn ki pyeje, e pa yon monn ki senp. Gen moun ki pran lemonn pou yon jwèt. Lemonn pa jwèt. Lemonn pa gen jwèt ladan l. Lemonn se bagay serye. Nou te rale yon souf, men n ap kontinye à la gloire de Dieu. Ou va di amèn. Kriye viv le sang de Jésus. Kriye Satan ou pèdi batay la. Mwen se viktwa m bezwen genyen. Paske gen anpil dyab k ap bare moun. Men sèl sa m konnen, aprè 21 jou sa, w ap fè aksyon, w ap fè zèv nan travay Bondye, lesyèl gen yon bagay li pral fè tou. Èske w dakò sa? Gen kay ki pral bay la wi. Gen biznis ki pral bay la wi. Gen maryaj ki pral bay la wi. Gen vant la k pral beni k pa t konn fè pitit wi. E gen moun k ap tande m atravè lèzond. Toutan w ka fè aksyon pou travay la, fè aksyon wi, kriye alelouya! Lakay dyab, Lè moun ay lakay dyab, yo depanse kòb. Men lakay Bondye, se nan pwoblèm. Men sèl sa m konnen, ke chak kretyen pa bò isi a, nan Tabènak de la Gras, konprann enpòtans Bondye nan lavi yo. E si yo gen souf ke y ap respire, se Bondye ki fè y ap respire. Si yo fè yon jès a Bondye, yo pa ka regrèt sa. Legliz, te m di yon bagay. Depi se pou Bondye m fè yon bagay, m pa ka regrèt. Ou pa di amèn, ou pa dakò avè m. Paske mwen, m pa janm regrèt sa m fè pou Leseyè. Paske se li menm jiskaprezan ki ban m kouraj, ki fè m la, m ap preche levanjil toujou. Dyab la fè plan pou elimine m. Li fè plan pou l kraze afè m. Men se si l vle, sèl sa m konnen, Labib di avèk Dye, nous ferons des exploits. Menm si dyab la kanpe, menm si l vle, menm si l pa vle, avèk Bondye, lavi m pa ka pi mal. Kriye alelouya! Nou gon bèl tèm, ou konn tèm nan deja, ou abitye avèk tèm nan. Se Daniel chapitre 10, le verset 12. E zanj lan vin batay pou Daniel. E mwen renmen tèm nan ki di, priyè m yo pa an ven dan lese, m pa pè. Konbyen moun la k pa pè la aswè a? Konbyen moun la k pa pè pou kay poko gen Bondye pral ba li a la? Konbyen moun la k pa pè gen nan konn ane k ap vini l ap gon pitit nan vant li? Konbyen moun la k pa pè de sè l ap marye nan ane k ap vini la, l ap vin a mari l la, madanm ni la? Konbyen moun la k pa pè Bondye ap bay yon travay la? Konbyen moun la k pa pè Bondye ap fè vwayaje nan yon gran peyi la? Kriye alelouya, m pa pè, paske priyè m yo pa anven nan Bondye. Alelouya! Gade pandan m ap pale a legliz la, m ap gade Abwaram aswè a, lespri m al tonbe sou Abwaram. Kote Bondye ap di Abwaram deplase, paske m gon bagay m pral fè. E m ap di legliz la, gen moun la k ap tande m, gen de aksyon ou fin fè pou Bondye, Bondye pral di w deplase. E gen moun la k ap tande m, lesyèl pral deplase avè w ekonomikman. Gen moun la k ap tande m, lesyèl pral deplase avè w la, avèk lasante. Alelouya. Gen moun la k ap tande m, lesyèl pral di w deplase nan fwaye k pa ka mache a. Gen moun la k ap tande m, lesyèl pral di w deplase, afè chita w p ap travay la, bagay sa a fini. Gen moun la k ap tande m, alelouya, lesyèl pral di w deplase pou sispann mande fanmiy degouden k ap fè w wont. Gen moun la, lesyèl pral di deplase, alelouya, aswè a. Pandan m ap foure kò m pou m kapab ankouraje legliz la, m ap gade Àn. Àn t ap pase yon moman peripesi. Àn t ap pran yon desepsyon anba bouch Penina. Epi Àn al lakay Bondye. Li fè yon kontra ak Bondye. Li di Bondye, m ap ba w vant mwen an sakrifis, an sakrifis aksyon de gras. Nenpòt pitit ou lage ladan, ban m yon ti gason, m ap vin ba li an ofrann pou ou, l ap rete lakay ou pandan tout vi l, l ap sèvi w. Epi pandan Àn vin fè kontra avèk Letènèl, Letènèl dakò aksyon de gras la, epi l beni Àn vre, epi Àn fè yon pitit gason. Lè Àn fin fè pitit gason an, li te pwomèt Bondye l ap ba li li, epi l vin depoze pitit la andedan Silo a, li di m depoze l la, l ap ret lakay Bondye jiskaske l mouri, li pa bezwen rann mwen okenn sèvis. M te di Bondye m ap ba li l, m ba li l. Sèlman menm si m pa gen pitit ankò, m pa gen pwoblèm. Men afè moun ap rele m milèt la, sa fini. Lapè Bondye avè w. Tande byen, Bondye pral deplase avè Àn, paske gen de aksyon ou fin fè, ou pa ka kanpe menm kote a. M pa tande amèn, m pa tande amèn non. Gade, gen de bagay ou fin fè, ou pa ka rete nan menm plas la. Gen de bagay ou fin fè, ou pa ka ap achte manje kredi toujou. Gen de bagay ou fin fè, lesyèl pral fè yon bagay. Kriye alelouya! Gen de aksyon, l ap gade lapawòl de Dye aswè a, ap prale pi lwen pou l di alelouya. Pandan Àn fin bay Bondye ti gason an an sakrifis, lè m ay li nan 2 Samyèl, alelouya, lapawòl de Dye ap di m aswè a, Bondye beni zantray Àn, li ba li 6 lòt pitit ankò. Gen moun la k ap tande m, kèlkeswa aksyon ou fè pou travay Bondye avanse, an verite, lesyèl pral remèt ou sa pa mèvèy, pa mirak, li pral fè bagay ou pa t panse. Se sa k fè, lè Àn fin bay pitit la, lè Penina konnen Àn pral pi mal, lè li gade Àn vin fegon pase l, paske chak ane Àn met yon pitit atè. Pandansetan, li te rale dèzane oparavan. Li pa t ka fè. Gen moun la k ap tande m, wè tout ba ou bare ekonomik lan, pete Bondye pete vàn nan, li pete li de jenerasyon an jenerasyon. Leve men w anlè, di o non de Jezi m aksepte sa. Di Seyè m dakò sa. Ou pa di amèn, ou pa dakò sa. Gade, wè pwoblèm ou gen pou kay, premye kay ou fè ou pral tèlman gen kay, ou pap konn sa pou w fè ak kay. Ou pa di amèn, ou pa dakò en. Paske Àn, Àn, nan kòmansman li te nan pwoblèm pou pitit. Men kounye a depi lè li fin fè premye a, anpi vàn nan pete. Chak ane li mete yonn atè. Gen moun la k ap tande m ki pa janm konte yon gwo lajan. Gade, m deklare aprè 21 jou a, ou pral kòmanse kontwole gwo kòb. Kriye alelouya! Se pa sèl degouden pou w ap konte. Se nan televizyon ou wè lajan, se nan men moun ou wè kòb, men ou pa ka kontwole yon bon kòb. E m deklare, se pou lesyèl fè yon bagay espesyal. Aprè 21 jou sa, nou pral kanpe devan Leseyè. Se sa k fè dimanch, si Dye ve, n ap kanpe devan Leseyè avèk 21 m nan men m. Anvlòp 21 m nan men m. Seyè, e pa moun m pral touye, e pa chandèl m pral limen, e pa espedisyon m pral fè. Se travay ou m ap bakòp, ou menm ban m bakòp tou. Lapè Bondye avè w. Ban m bakòp devan dyab ki di m p ap kichòy la. Ban m bakòp devan dyab mizè papa m nan k ap swiv mwen an. Ban m bakòp devan dyab grann mizerab la k ap swiv mwen an. Ban m bakòp devan dyab grann mwen an ki bare m pou m pa pase. Li te fè grann mwen mouri nan mizè, li vle fè m mouri nan mizè. Di lesyèl vin ban m bakòp pou fè ladiferans avè m. Vin di lesyèl vin ban m bakòp pou mete m deyò. Lapè Bondye avè w. Danyèl t ap mande bakòp, li te jwenn. Ou ka jwenn bakòp tou. Paske menm Bondye Danyèl t ap sèvi a, se menm li menm ki toujou la, se menm li menm mwen menm avè w ap sèvi tou. Ou pa di amèn, ou pa dakò sa. Menm sa l te fè pou Danyèl la, li ka fè l pou mwen, li ka fè l pou ou, li ka fè l pou chak grenn oditè k ap tande nou la. Paske Bondye fidèl. E non sèlman se yon kesyon de zanj, m te di w sa deja. Nou p ap rate sa, se yon kesyon de zanj k ap pale la. Lè m ay li nan Matthieu chapitre 2, le verset 13, il dit, lorsqu'il fut parti, voici un ange du Seigneur apparut en songe à Joseph et dit, lève-toi, prends le petit enfant et sa mère, fuis en Égypte et restez-y jusqu'à ce que je te le parle. Car Hérode cherchera le petit enfant pour le faire périr. Joseph se leva, prit de nuit le petit enfant et sa mère et se retira en Égypte. Parole du Seigneur. Gade premye vèsè ankò, si w bliye, di, Lorsqu'il fut parti, voici un ange du Seigneur apparut en songe à Joseph. Parole du Seigneur. Yon zanj Bondye, se yon kesyon de zanj. Paske pa bliye, nou gen yon fòmil devan nou la, k ap pale de zanj, kote zanj ap fè dega, kote zanj ap mete moun deyò, e gen moun la k ap tande m tou, lè m ap li aswè a la, pandan m ap fè yon lekti talè a, m ap konprann tèks la, lè m gade m wè zanj la ki vin anonse Jozèf, li dwe deplase nan mitan nwit lan, paske demen maten, Ewòd pral anraje, li pral touye tout ti gason ki gen 0 a 2 zan. Si Jezi rete andedan vil la, l ap peri. Gen moun la k ap tande m aswè a. Gen de kote w rete, gen de fanmi moun ou ladan. Gade, gen de kote menm si kay la bèl, menm si w wè ou p ap peye kay. Gade, gen de kote w rete, la parole de Dieu di w se pou w deplase. Lapè Bondye avè w. Ou pa ka tante Bondye. Gen kote w pa ka rete. Gade m ap di w yon bagay. Gen de kote w ladann pou gen lapè se deplase pou w deplase. Ou pa di amèn, ou pa dakò? Se deplase pou depla. Moun sa yo jalou twòp. E m ta renmen, m pa konn si avèk kèk moun la m ap pale, si avèk kèk ami des ondes ke m ap pale. Gade m ap di w yon bagay ankò. Gen de kote w ye, gade yn fwa ke w wè w pa ka gen lapè, lesyèl mande pou w deplase. Piga w vin di non m ap priye, priyè m pi fò ke makane, atansyon. Piga w tante Bondye. Toutan w jwenn lapè, labib di rechèche lapè avèk. Si moun nan pa vle konprann, li pa ka konprann anyen, ou menm chèche lapè, bay la, al arete avè l. Li mèt pran l pou li, ou menm lesyèl pral fè yon lòt pwovizyon. Ou pa di amèn, ou pa dakò. Pandan m ap foure kò m andedan tèks la, zanj lan di deplase, paske demen maten, Ewòd pral touye ti gason, men Jezi pa ladan. Moun ki anba kontwòl lesyèl, si latè ta gen pou kraze, li pa ka kraze avè w. Si travay kote w ye a, bilding nan ap tonbe, li pa ka tonbe avè w. Si machin ou pral moute a, ta gen pou l fè aksidan, li pa ka fè aksidan avè w. Ou pa di amèn, ou pa dakò. Paske demen maten pral gen danje ann Ejip, pral gen danje ann Izrayèl. Bondye gentan voye yon zanj al di Jozèf paske demen maten Ewòd pral anraje. Anpil ti gason pral mouri, se vre, men Jezi pa ladan l. Gen moun k ap mouri anvan ane a fini, men legliz la pa ladan. Alelouya. Kilè w pa dakò sa aswè a? Zanj lan, gade, aswè a, m gon lòt pwofil, m gon lòt sistèm k ap antre andedan m la. E m santi pou m preche avèk, pou tout moun la k ap tande m. Gade, gen anpil moun ki p ap wè mwa desanm, men legliz la pa ladan l. Kilè w pa dakò avè m? Kretyen 21 jou a pa ladan. Kretyen k ap tande nou patou e ayè, k ap kontribye nan travay sa a. Gade, fò w tande lè tabènak la fin konstwi, pou yo lonmen non w, pou yo priye pou ou. Genlè w pa di amèn, ou pa dakò sa. Gade, gen moun la k ap tande m, ou pa ka mouri si w pa tande tabènak la pandan l ap kanpe pou la premyè fwa, pou yo lonmen non w ladan. Ou pa di amèn, ou pa dakò sa. Ou pa ka mouri, paske lesyèl gon bagay, ou gon kontra ak Bondye. Nan demen maten, Ewòd anraje, se vre, men zanj lan te gentan di Jozèf deplase. Men frè e sè, pafwa gen moun la k ap tande m, zanj lan pa vin fas pou fas avè w, men li pale nan lespri w. Wi, lapè Bondye avè w. Li pale nan lespri w, wi. Pafwa se pou w tande lespri w, pou w tande lide w, wi. Pafwa lide w pa di w deplase. Chita chita, ou pa di amèn, ou pa dakò. Pa kontwole konbyen kòb ou ta pral fè nan ti komès la, sesi sela kwèt makwèt. Ou santi lide w pa di w deplase, chita. Paske zanj la pa vin anfas ou, men li ka pale nan lespri w. Ou pa di amèn, ou pa dakò. Paske 1, m ap gade la, pandan zanj lan ap di Jozèf deplase, nan mitan nwit lan, se te yon sakrifis sa te ye. Li pa t gen pwoblèm sa. Jozèf dakò paske se Bondye ki avèti l, li pa bezwen pase yo di l demen maten Ewòd pral an kòlè, li pran madanm ni, li pran ti gason an, Jezi, epi rapidman li sele bourik li, epi rapidman li travèse. Li travèse fwontyè a. M konn tande kèlke predikatè k ap fè fot de vitès, oswa k ap fè l'embellissement du message, sa Bib la pa ekri a se li y ap di. Men lè w ap li la parole de Dieu, se pou w pran sans. Sa k pral fèt la se yon sipriz Ewòd te kite pou demen maten. Pèsòn pa t okouran. Fwontyè Ejip potko bare. Lapè Bondye avè w. Paske sa Ewòd ta pral fè a, Letènèl te gentan konnen l avan. Ou pa di amèn, ou pa dakò? Daprè lomnisyans li. M tande gen predikatè k ap preche nan tèks kote m ye la, yo di konsa, lè Jozèf a Mari rive sou fwontyè a, Ewòd te pase lòd pou pyès moun pa janm ba timoun ann Ejip. Lè l rive, rapidman yo mande kisa w pot la madanm, li di yo, bagay sa yo, si se yon ti gason y ap tou pran l pou yo touye l, si se yon tifi y ap kite l janbe daprè lòd Ewòd, Bib la pa di sa. O, lè y rive devan, Jezi di kon, e pandan y ap bagay, Mari di yon ti gason n pote, yo di manti, si se yon ti gason w te pote, ou pa t ap di sa, ou mèt pase madanm. Sa se yon mirak! Moun ap rele anmwe. Manti, sa se voye moute, sa pa nan Bib la. Fwontyè a potko barika. Aprann pran sans lè n ap preche. Sispann fè bagay bèl pou n fè moun ri, sesi, sela. Bib la gen twòp verite ladan l. Labib di moun ki retire ou peche. Ou mete. Ou peche. Se pou di egzakteman sa w andedan tèks la. Fwontyè a potko barikade, se te yon sipriz pou demen maten. Sa vle di depi a minwi pou inè di maten, zanj lan gentan di Jozèf deplase, paske demen maten jwèt la pral ga. Sa vle di Bondye toujou avan. E m ta renmen w konprann, Bondye avan lanmò a. Bondye avan kokobe a. Bondye avan kout poud la. Gen moun la k ap tande m. Sistèm ou an vin pran ladann nan. Se paske Bondye te kwaze avè l anvan fò w la toujou. Wi, lapè Bondye avè w. Ou t ap gentan mouri deja wi. Fòs Bondye te retire fòs li. Se ti kal la w jwenn. Men pi gwos pwisans ki te ladan, lesyèl rache pwisans lan deja. Paske Jezi avan tou. Gen moun wè vin tann yon kout poud pou ou, li te a 100 pousan, li te ka touye w a 100 pousan. Lesyèl redwi pwisans li a 5 pousan. 95 pousan Jezi kenbe l pou li, epi 5 pousan li kite l atake w pou w wè nan ki konba ou ye, pou w ka ba l lapriyè plis valè. Ou pa di amèn, ou pa dakò. Men lesyèl te gentan gen kontwòl. E ta mwen konprann, zanj Bondye gen kontwòl chak moun ki la. E sa k fè, m ta renmen di legliz la, ou pa òfelen, paske w gon Dye ki responsab. E aswè a, lè m ap gade, pou zanj lan di Jozèf deplase, e nan demen maten vre, mes frères et sœurs, Yo di ke Ewòd tèlman an kòlè. Ewòd kòmanse rache moun, ti bebe. Ewòd kòmanse koupe tèt ti gason. Ewòd kòmanse fè dega. Ewòd kòmanse bay pwoblèm. Ewòd kòmanse ap fè bagay, gade bagay terib. Moun ap kriye, moun ap rele, paske misye met nan tèt li, yn fwa ke l pa ka jwenn ti gason an, l ap fè yon lòt bagay. Ale di, l ap touye tout ti gason de 0 a 2 zan. Ale di, yn fwa ke l touye tout ti gason de 0 a 2 zan, Jezi a pami yonn nan yo. 2 milyon ti gason mouri alepòk. E m ta renmen legliz la konprann sa. Se trè enpòtan. Pafwa, gen plan lanmò k bati sou lavi w, men lesyèl pa kite sa pase. Ou pa di amèn, ou pa dakò. Paske lesyèl fè yon lòt siyati, lesyèl fè yon lòt bagay, lesyèl siyen yon lòt delivrans. E sa k fè m ta renmen w konprann, yn fwa ke zanj Bondye ap veye m, l ap retire m nan tout malè k genyen, l ap retire pitit mwen, l ap retire madanm, l ap retire tout moun. E m ta renmen w konprann sa, jiskaprezan. Tèks la pale pou m fè ouvèti a. Lè Jozèf rive ann Ejip, byenke l te etranje, bon, menm zanj ki te di l deplase a, li dikte l kote pou l ale. Lè l rive ann Ejip, Jozèf pa t òfelen, Jozèf jwenn kèlke Jwif ki t ap viv ann Ejip, ki ba l kote pou l rete san lajan. Ou pa di amèn, ou pa dakò sa. Yo pran swen misye. Anpi pandan y ap pran swen misye, lè Jezi gen 12 an, Lè misyon an rive pou Jezi kòmanse preche la parole de Dieu, epi lesyèl fè yon lòt bagay, paske se Ewòd ki pwoblèm nan, se Ewòd ki bare Jezi, se Ewòd k ap bay pwoblèm, si li ta tande Jezi retounen, li te ret ann Ejip, l ap vin fè mirak, Ewòd pral pèsekite Jezi, epi rapidman, la parole de Dieu di m, aprè 12 an, Menm zanj ki te di Jozèf deplase a, li retounen ann Ejip ankò, li pale avèk Jozèf. Li di, Kounye a, ou mèt retounen. Ou mèt retounen. Paske mechan yo ki t ap chache touye tigason an, m pete fyèl yo. Ou pa di amèn, ou pa dakò? M pete fyèl yo. Gen moun la k ap tande m, Ewòd k ap anmède w la, fyèl li pral pete aprè 21 jou a. Kriye alelouya! Gen Ewòd ki pral mouri san malad. Gen Ewòd ki pral gen opresyon. Gen Ewòd k ap dòmi k p ap leve. Gen Ewòd pandan li pral limen chandèl la, l ap pran dife sou li. Gen Ewòd pandan li pral nan boutèy la, li pral met non, boutèy la ap pete sou li. Gen Ewòd pandan li pral limen chandèl nan pye mango a, gon branch k ap rache tonbe sou li. Ou pa damèn, genlè w pa dakò sa. Gade, gade, gen moun la pou l libere, fòk gon Ewòd ki tonbe. Leve men w anlè, di, Seyè, mwen m pa bezwen konnen fè dega. Di, Seyè, m pa bezwen konnen fè dega. Di, Seyè, fè dega, fè dega, fè dega, mete m deyò. Gade. Di, Seyè, fè dega, fè dega, fè dega, mete m deyò. Gade, m pa bezwen konnen sa yo fè a, men fè dega, fè dega, fè dega, mete m deyò. Kriye alelouya! Fyèl Ewòd pete. Paske lè a rive pou Jezi kòmanse preche la parole de Dieu. Gen moun la k ap tande m aswè a, la parole de Dieu di, menm jan zanj li t ap anonse Ewòd, t ap anonse Jozèf, eskize m, m deklare sa sou lavi w, lè a te rive pou levanjil preche, entèdiksyon an disparèt. Gen moun la k ap tande m, aprè 21 jou a, gade nan fen dane sa, Ane k ap antre a, lè a rive pou sèvi Bondye dans la bénédiction. Lè a rive pou sèvi Bondye dans la joie. Lè a rive pou sèvi Bondye avèk men w beni. Ou pa di amèn, ou pa dakò. Lè a rive paske lesyèl pral mete w deyò nan sa w ye a. E m deklare ane a p ap fini, w ap vin temwaye nan Tabernacle de la Grâce pou tout ami des ondes tande. Moun ki lòt bò ap temwaye sou radyo a, w ap tande tou. Men gen moun la k ap tande m, Lè a rive, li deja rive, si se Ewòd yo kanpe, Ewòd yo pral tonbe, men m pral temwaye à la gloire de Dieu. Kriye alelouya glwa. Wi, Ewòd, c'était un grand méchant, c'était un grand criminel. Li touye anpil ti gason à la recherche de Jésus. E poutan, lè Jezi deja deyò vil la, lè Jezi pral retounen nan vil la, je Ewòd fèmen, menm wè li pa wè ti gason sa a. Ou pa di amèn, ou pa dakò. Lesyèl kite Ewòd mouri, je l pa janm tonbe sou ti gason sa a. Gen moun la k ap tande, m deklare sou lavi w, ke Bondye pete je Ewòd ki sou lavi w la. M pa konn ki fòm, m pa konn si se yon dyab rasyal, m pa konn ki mechan l ye. Men m deklare aswè a, ke syèl la pete je l, ke syèl la fè l pa wè w, ke syèl la fè w envizib, ke syèl la mete w an lafimen, ke syèl la mete w an van, ke syèl la mete w an dife, ke syèl la mete w an pwisans. Kriye alelouya! Ewòd, Ewòd bay twòp pwoblèm, e m ta renmen w konprann sa. Gen moun la, Ewòd kouche avè l nan dòmi. Gen moun la, Ewòd kenbe ekonomi yo. Gen moun la, Ewòd pa kite yo gen lajwa. Gen moun la, Ewòd bare w. Menm si w ap travay, ou pa ka wè sa w ap defann. Men sèl sa m konnen, lè lesyèl frape pye l atè, Ewòd pa ka kanpe. Di Bondye, fè dega pou mwen. Di Letènèl, fè dega pou mwen. Gen moun la, gon moun ou fè anpil konfyans, se li ki Ewòd la wi. A ou pa di amèn, ou pa dakò. Gen lè e pa moun bò isi a m ap pale, gen lè m ap pale avèk ami dèzond yo. M di gon moun k ap tande m la, gade, pafwa moun ou renmen anpil ou fè konfyans lan, se li ki Ewòd la. Men kòm Ewòd pral tonbe, m pa bezwen konn anyen. Ou pa di amèn, ou pa dakò non. Ewòd pral tonbe. M pa konn si gon Ewòd ki kanpe devan tabènak de la gras ou aprè 21 jou sa. Ewòd pèdi batay. Ewòd echwe. Ewòd elimine. Kriye viv le sang de Jésus. M pa konn ki fòm yo pran. Si se nèg wouj yo ye, si se nèg nwè yo ye, men Ewòd pèdi batay. Leve men w anlè, di Ewòd pèdi batay! Di Ewòd pèdi batay! Di Ewòd pèdi batay! Di Ewòd mechan pèdi batay! Kriye alelouya! Menm zanj ki vin di Jozèf, ou mèt retounen ann Ejip la, gade ou mèt retounen ann Izrayèl la, se menm zanj sa k pete fyèl Ewòd. Ayayay, zanj Bondye ka fè dega, hein. Zanj Bondye ka pete pòt la mete w deyò, pa vre? Men m pral di w yon bagay, li enpòtan pou w adapte w avèk la parole de Dieu, paske la parole de Dieu pa ka preche pou granmèsi. Ou pa di amèn, ou pa dakò non? Levanjil pa ka preche pou rans. 21 jou levanjil ap preche pa ka blag. Fòk gon bagay serye k fèt. Paske se atravè sa Bondye fè ki pral gen temwayaj. Se atravè sa Bondye fè ki fè ou pral konnen la puissance de Dieu. Se atravè sa Bondye fè ou pral vin pi fò. Se atravè sa Bondye fè ou pral kanpe pou di, men sa mechan an te fè, men sa Bondye m nan fè. Kriye viv le sang de Jésus, si w dakò sa. Men sa mechan an te vle, men sa Bondye m nan te vle. M raple mwen. Gon jèn ti patnè ki te marye avè yon ti dam. Li marye ak ti dam nan byen pwòp. Yo fè yon ti gason. Lè ti gason an gen 10 mwa, epi m te bon, misye te konn pale avè m, men pa zanmi. Epi men pwoblèm ki genyen. Kloti kote misye rete a, se te yon rakèt ki te bare lakou pa m nan avèk lakou misye a. Epi sa k vin genyen, lakou sa e te lakou pa manman m li te ye. Epi misye li menm, lòt lakou a, m byen si se te pou tonton li konsa, m pa t fin sonje bagay la, se pou papa l. Men se li menm ki te nan kay la avèk madanm ni. Kounye a ki sa k genyen? Tanzantan misye leve, menm si yon jèn ti gason, misye pran yon manchèt, l ap koupe ti rakèt arebò. Chak ti rakèt misye retire, li rantre sou tè sa. Chak ti rakèt li retire, li rantre, li mete yon lòt. Ale di li koupe premye ranje rakèt la ki te sou tè sa, bò tè sa ret pou li. Li kontinye koupe toujou. Gen de fwa ou vin ou wè li retire pye rakèt la nèt, anpi li mete yon lòt jous bò isi. Tikal pa tikal, timidman, misye ap rantre sou bò a. Men m gen kontwòl misye. M fè, m pa janm poze l kesyon. Gen de fwa m wè l ap fè koken, m di, a, vwa! M wè w fè yon bèl travay la, pase m wè rakèt yo fè twò gwo bwòch, m wè w ap koupe yo. Li di, bon, ou konnen, monchè, fò n netwaye kwen an. M di, oke, men m gentan wè e tè l ap vòlè wi, men m pa di l anyen, paske m gentan konnen sa l, m gentan wè sèkèy misye nan pòch li. Paske m gentan wè misye gentan rantre anpil, men m gen kontwòl misye, m pa di misye, m di m ap kite li pran toujou. Chak kou misye leve, li pran manchèt li, l ap, li pa janm pa gon netwayaj l ap fè. Men lè w gade kote netwaye yo, lè w gade w wè tè a fè S konsa, ale di w wè tè a konsa. Tè a te konsa wi, liy nan te konsa, lè w gade w wè li konsa, ale di li gentan rantre la, sa, sa a gentan anndan. Epi lè w gade w wè, ou wè tè pa w l ap fè ke, l ap pran ladan. M pa di B, m pa di C, m ap veye. Epi gon lè m leve, M deside, m di, misye pran rantè a, m ap kite l pran mezi li ka pran, men m fè echanj misye avèk pitit li a. Misye mèt pran nan tè a, men m ap pran ti gason an. Bèl ti grimo, bèl ti gason. Misye se yon grimo misye ye tou wi, bèl ti gason. M di m ap pran pitit la nan plas rantè a. M di paske papa a se vòlè l ye. Se ti vòlè k fèt la. M di m ap pran pitit la. Epi m leve nan maten byen bonè. Byen bonè, li poko menm jou. Epi m rantre nan lakou a, m pran pòz son bagay m ap chèche. Men misye t ap dòmi, li pa gen kontwòl mwen. M al kanpe nan kwen kay la. Pandan m kanpe nan kwen kay la, rapidman m pa gen lòt bagay m fè, m plake. Pase li potko fin jou nèt, men te prèske jou. Epi m plake, pandan m plake, epi rapidman m met bouch mwen, epi rapidman m repete non ti pit la 7 fwa. Pandan m repete non li 7 fwa, epi rapidman m espedye yon espri anndan. Espri sa, se yon dyab yo rele Azouboumba. Sa vèy nou bwè san timoun tou wi. Nou ka kanpe nan mi an la, m kole bouch mwen nan mi an epi m bwè tout san timoun nan gen. Pafwa, m konn gen san m ay bwè, san an tèlman cho, l ap boule bouch mwen, m lage atè nan kwen kay la, m al ale. Sa se san Jezi anpwazone yo wi, ou pa di amèn. E pa tòti non, paske sa m ap di w la gen bagay m poko ka di paske m pa ka fin pran tout temwayaj yo. Se ladan m ba w. Gen bagay m a gentan esplike w, tande lapè Bondye avè w. Paske m konn ay bwè san pitit kretyen m pa ka lave l. San an cho, tankou se yon dlo k ap bouyi. M rale san an m pa ka lave l. M santi gagann mwen cho, si m lage anndan gòj mwen, l ap kangannen m. E si m gen malè m bwè san an, m a lave l. Timoun ap mouri. San cho, Bondye fè san cho, li bouyi san. Gade, te m di w bagay byen, gade wè. Pandan w ap priye Bondye, gade tout sa w ka fè pou Bondye fè l, paske bagay Bondye fè pou fanmiy ou, ou pa ka peye sa. Pafwa, gen anpil nan nou k ap tande m la, ki la, se yon mèvèy Bondye fè k fè w la. Wi, lapè Bondye avè w. Pafwa se yon boul mirak ou ye. Gen dyab, gen malfektè. Sa m ap di w la e pa blag yo ye. E devan sa k genyen ou poko tande anyen menm. Ou pa di amèn non. Ou poko tande anyen menm. Paske m poko rive nan faz kote m tounen bèt m antre anndan kay la, m sere anba kabann nan. Gen bagay m pa gentan di. M konn tounen chat m anba kabann nan la. Timoun nan sou kabann nan, manman papa kouche mwen m anba kabann nan. Timoun sa pa fouti dòmi. M konn fè timoun nan bat manman l. M ap jwe a bonnanj li anraje l ap zongle moun chak fwa li wè chat la pase chat la se anba kabann nan li ye. M ka fè manman an fè nwit nan la timoun ap devore l grache zòrèy li mòde l rele anmwe ou pa ka kenbe bò isi l ap kenbe papa l. Gen bagay, gen anpil bagay ou poko konprann. Pafwa gen moun ki pa konprann Bondye l la ki Bondye l ye. Pafwa gen de ti gen de pitit ou genyen la. Dyab la vin pran l an pèsòn wi se lesyèl ki pa bay pase wi lapè Bondye avèw. Pafwa ou konn wè yon ti bèt kap mache nan mi ou konn se yon bèt li ye se yon moun ki anndan wi. Tèlman nou gade tèlman gen bagay ki misik m pa gentan esplike w anvan jou yo fini gen kèk bagay map gentan fè w tande. Lòm nan tounen menm gwo papiyon vin pran nanm timoun wi. Gwo papiyon nwa. Lè m anvi pran nanm timoun lajounen m konn tounen gwo papiyon nwa m antre nan kay la. Lè w wè gwo papiyon an pase, ap wè m depi w wè m fè 3 wonn timoun nan, premye, dezyèm, twazyèm, ale m ale kriz pran timoun sa a mouri pou l mouri. Li pa ka viv, sèl Bondye. Sa fè gen anpil bèt ou wè k pase sou pitit ou nanm nan pa ale, se paske Jezi kloure nanm nan. Li kloure nanm nan, paske gen, paske labib di celui qui confesse Jésus comme sauveur et Seigneur sera sauvé, lui. M espedye azouboumba anndan. Pit la rele wouy! On sèl rele rele wouy la. Epi rapidman espri a soti avèk nanm miche. Soti soti avèk nanm miche, nanm nan tounen yon ti zandolit vèt. Espri a pran fòm on rat, li antre anndan anpi pran nanm nan. Pandan nanm nan soti, li tou pran l, li kouri file nan mi an, anpi li glise desann devan m. Lè li rive devan m, anpi m nèke ouvè men m, li lage zandolit la nan men m pap, m kenbe on zandolit vèt, m kenbe l, men m vin lou, menm jan avèk pwa timoun nan, paske azouboumba gentan pran espri timoun nan ban mwen. Misye kòmanse rele depi katrè edmi di maten an. I katrè 5 aprè midi. Misye ap rele paske nanm nan gentan nan men m. M pran nanm sa a. M di m pral fè misye depanse yon ti kòb pou visye. M ale nan gwo nich fwomi. Kote m pase m kote k gen jaden bannann ki gen tankou touf bannann. Kote k gen plizyè pye bannann. M ale m pran zandolit sa a. M mare kat pye l avèk fil, anpi m ale m pran zandolit sa a, m lage l nan mitan nich fwomi an. Toutan nich fwomi an, toutan fwomi yo ap manje zandolit la. Pitit la ap rele anmwe, kò l vin fè boul boul. Tout kò l nèt vin fè boul boul alenstan menm. Anvan jounen an fini, kò misye tèlman fè boul, kò misye vin anfle, men wotè. L ap rele, yo pa ka kenbe l, doktè bay piki, li rele pi rèd, yo bay siwo, li rele pi rèd, yo bay gren, li rele pi rèd. Men m konnen misye ap rale 8 jou, paske zandolit la ap fè 8 jou se yon nanm li ye, se pa yon vrè zandolit. Si te yon vrè zandolit, nan yon jounen li t ap mouri. Men se yon nanm li ye, ale di li ka rale 8 jou anvan ti gason an mouri. Tèt cho! Misye ap vire tounen, tèt anba. Lè doktè pa ka fè anyen, rapidman yo di, misye, pa gen lòt bagay, si w ka fè yon bagay, degaje w la, pase jan m wè pit la la, li p ap viv non. Lòt moun nan zòn nan kouri vin di misye sa pa senp non. Nan zòn nan la, moun pa konn chape timoun non, met yo deyò, bagay sa yo. Rapidman, kisa yo fè? Misye pran ti pit la avèk madanm ni, l ale kay yon bòkò nan vil la, ki te rele bòkò Elifèt, ki te rete nan zòn ki rele Bwavèna. Nèg sa yo, saslè yo te ye. Lè w rive lakay yo, se kòche yo kòche w. Depi lè fi a rive, misye rive avèk ti pit la, misye kòmanse bay.